Vwala, e nou tounen e aprè e poz la, avèk nou la, nou genyen yon dirijan US Difort. Bonjou, dirijan, e prezante w pou oditè, oditris PMP yo. Bonjou Thierry, e bonjou, plezi e pou n nan PMP, e pou n pale de US Dufort, e ki angaje li nan 2 chanpyona, e 2 chanpyona vakans, e Mondialito k ap òganize Jakmèl ak AJSL ki nan lakou Leyogàn. Ok, e dirijan e coach Jacky Désir, e se tout yon plezi pou n genyen w kòm envite jodi a. Premyè kesyon n ap genyen pou Jacky, e kijan ou wè sante ekip la pou ane sa? E se toujou yon plezi e pou nou pale de USD, e USD ki se ekip ki reprezante Dufort e nan chanpyona e dezyèm divizyon, e pou kounya nou nan twazyèm divizyon. E se yon plezi e pou n la maten an e pou n pale de USD. Ok, e coach Jacky, e pa bò kote pa m tou, e se tout yon plezi tou pou n gen w kòm envite. Dezyèm e kesyon n ap gen pou ou, e USD e se yon ekip nasyonal ki genyen yon istwa. E pale nou enpe de ide a e poukisa yo te vin avèk US Dufort e ki rezilta yo fè sou le plan nasyonal. Bon, deja, USD se yon ekip ki gen anviwon 20 an depi li egziste. E si memwa m pa fè m defo, USD la depi an 2004, e 16, 18 novanm 2004, USD fonde. E m panse nou gen 20, pral gen 21 an e nan fen ane a la. E nou jwe e chanpyona twazyèm divizyon, e chanpyona nasyonal twazyèm divizyon plizyè fwa. E nou te arive monte an 2009 e nan dezyèm divizyon. Lè sa m te jwè, m te jwè, m te jwe nan ekip la e nòmalman avèk anpil lòt moun. E nou pa bezwen tounen sou jwè yo. E nou fè anpil bagay, nou fè pleyòf e deja. E malerezman nou te elimine devan ASC. E si memwa m pa fè m defo, nou elimine devan ASC nan pleyòf pou n te monte nan dezyèm divizyon. Men aprè, ekip la te vin chite. E de dezyèm divizyon, nou te vin desann nan twazyèm divizyon ankò. E jiskaprezan, nou nan twazyèm divizyon. E pou kounya, dirijan yo te estime ke li enpòtan, e paske pa gen foutbòl nan peyi a, chanpyona twazyèm divizyon p ap jwe, chanpyona nasyonal menm prèske pa jwe nan peyi a. E dirijan yo te estime e li t ap bon pou yo ta kontinye fè jèn yo nou yo jwe. E nan optik sa a, yo te chwazi mete nou nan chanpyona e AJSL e ak Mondialito k ap jwe Jakmèl. E nou gen randevou demen vandredi a, e yon randevou enpòtan pou n al jwe premye match nou nan chanpyona e Mondialito k ap fèt Jakmèl, yon chanpyona ki atire anpil moun. E nou te jwenn envitasyon an e de la part de dirijan yo. Bon, e nou pral fè sa nou konnen, nou pral fè e tout sa k posib pou n jwe, pou n fè moun Difò plezi. Wi, e coach Jacky, US Dufort se yon gwo ekip nan zòn nan e ki mete anprent li nan foutbòl nasyonal lan. Men e US Dufort ki pral patisipe nan 2 chanpyona, poukisa yo fè ekip la patisipe sou non e nasyonal la? Wi, e paske nou pa vle chanje bagay yo. Deja ou konnen te gen FC Dufort ki te patisipe nan chanpyona e AJSL. Bon, malerezman, FC Dufort sanble pa patisipe. Bon, yo prèske yo pa sanble pa egziste tou. E yo pa patisipe. Bon, pou kreye animasyon, pou mete anbyans nan zòn nan, e fè jèn yo e konnen e nou toujou la, ekip la toujou egziste. Bon, dirijan yo te pran e le swen pou yo chita, reyini, epi yo di y ap kontinye sou menm non an, e nou sou non US Dufort a pou yo patisipe nan chanpyona e vakans yo. Yon fason pou nou ka kenbe foutbòl la toujou difò. Wi, e se vrèman yon plezi pou nou wè US Dufort nan chanpyona e vakans. Ebyen, e FC Dufort ki pa la, e atant lan, se nou menm li ye. Kòman ou santi e sa? Kòman ou wè preparasyon ekip la? Èske nou pare pou n fè yo reviv sa e FC Dufort konn fè moun viv la? Egzakteman, paske nou pa pati sou menm baz avèk lòt ekip yo, paske nou se yon ekip ki gen yon komite ki la depi byen lontan k ap jere l, e w ap wè nou pa fè l menm jan avèk tout moun. E nou gen anviwon yon mwa edmi depi n ap prepare sou tèren avèk jèn lakay nou, men nou te estime ke nou bezwen nan dè zòn e nan ekip la nou bezwen de ranfò. Nou gen anviwon 2 ou 3 jwè k ap ranfòse ekip la ki pa jwè US Dufort. Nou gen yon jwè ki se yon atakan ki sòti Tigwav ki rele Richcardo, ki se yon avansant. Epi nou gen Anderson ki se yon aryè santral ki sòti Ti Rivyè e ki se te ansyen jwè Alta Vela. E se pou lenstan se 2 jwè sa yo ki entegre ekip la. Men nou gen 2 moun k ap travay san kanpe nan ekip la ki se Lony Antoine ak Rubens Sainvilus. Se 2 moun sa yo k ap dirije ekip la. Mwen menm mwen ti an fon ti bak paske m jwe wòl manadjè a kounye a e fè koneksyon antre jwè, antrenè epi dirijan. E yon fason pou n wè si n ta fè bagay yo yon ti jan pi klè epi pou n avanse pi byen. Wi, e èske gen yon kontra avèk jwè oubyen avèk antrenè? Èske pa gen lòt vizaj aprè 2 moun sa yo nou site la nou te kapab fè entegre ekip la o nivo kolektif? Pou lenstan se 2 moun sa yo nou gen kontra avè yo. E se Richcardo, atakan an, avèk Anderson ki sòti Ti Rivyè. Men gen posiblite pou n ta gen yon twazyèm moun ki se yon ansyen jwè Violette ki se Clivens. Misye se yon aryè santral ki jwe milye de tèren tou. N ap negosye a misye pou AJSL la, paske ou konnen n ap jwe AJSL le dimanch 13, dimanch 13 jiyè, n ap jwe AJSL avèk Jeremi. Se yon match enpòtan tou pou n ka lanse USD nan AJSL la. Paske bagay yo yon ti jan anpil. Paske pou kounya, fè 2 match nan espas 2 jou, 2 ou 3 jou, se yon bagay ki yon ti jan konplike. Pandan ke ou gen jwè k ap jwe Jakmèl ki p ap jwe AJSL pou ou, gen jwè k ap jwe AJSL ki p ap jwe Jakmèl pou ou. Kounya, li vin parèt yon ti jan difisil. Bon, kotch yo yo menm, yo konn sa pou yo fè. Nèg yo se pwofesyonèl yo ye, e yo konn sa pou yo fè. E n ap travay. Wi, e kòm ou di, se 2 mesye sa yo ki gen kontra nan ekip la jiskaprezan. E kòman nou jere lòt gwoup mesye yo nan antrènman? Èske pa gen de jalouzi ki fèt? Kòman nou jere sa nan antrènman? Dabò, se yon bagay tout nèg yo konnen, tout jèn yo, paske tout lòt rès jwè yo se pitit USD, a leksepsyon de gòlkipè nou genyen an pou kounya ki se Hilaire Daniel, ki se ansyen gòlkipè US Dufort ki jwe nan boul sirèt tou ane dènye ane AJSL te fèt la. Men Hilaire Daniel se timoun ki leve nan lekòl foutbòl akademi. Men pou kounya k ap ba nou sèvis li, ki pa sou menm kontra kòmsi avèk yon moun deyò. Sa vle di li antre nan ekip la kòmsi se, paske se timoun Difò li ye, malgre l pa t nan lekòl foutbòl USD a, li antre avè nou. Men nou gon jan nou fè l antre, paske se timoun, deja nou di yo se lekòl foutbòl la, se pa kòmsi se yon kontra yo pral genyen, sa vle di yo gen yon kloz avè nou pou yo jwe, men sa n ap fè, men jan n ap ka jere yo aprè match, paske gen ladan yo ki gen ti responsablite, gen ti bagay yo pou yo fè, nou pa ka di yo pral jwe kòmsi nou pa ba yo anyen, li pa t ap bon konsa. Ou konprann? Nou gen yon jan nou fè l, nou jere jèn pa nou yo, pou yo ka rete nan liy lan. Paske nou gen ladan yo la, gen anpil ekip k ap fè yo ti zye dou, men pou lenstan, nou poko vle bay ekip jwè nou. Nou kenbe yo nan yon fòma, yon fason pou yo ka mete yo nan yon kondisyon ki favorab pou yo ka toujou ede, paske USD pa kraze vre. Li pa kraze, se pa gen foutbòl, nou pa jwe chanpyona. E se rezon sa ou wè ki fè nou ale, nou chwazi patisipe nan chanpyona sa yo pou lenstan. Ok, e nou wè ekip lan, se yon ekip ki vrèman, vrèman, vrèman jèn, men èske m gen kèk non sou zye m la, èske nou pa t ap wè eksperyans nèg sa yo, li t ap ede ekip la anpil. Le ka de Dorfrandy, Emerson Thibert, pou n site sa yo sèlman. Èske nou pa presanti? Jiska prezan, Dorfrandy gen gwo posibilite pou l jwe nan ekip USD a, nan AJSL, men l p ap jwe pou nou Jakmèl. Gen ti negosyasyon k ap fèt avèk Dorfrandy, malgre pasaj Dorfrandy nan foutbòl nasyonal la, se yon bagay ekstraòdinè. Se yon eksperimante kanmenm. Se yon eksperimante. E trè pwobableman, Dorfrandy kapab avè nou. Kapab avè nou. Men, nou poko fin sètòp. M panse jodi a la, n ap gen dènye mo yo avèk Dorfrandy pou n konnen egzakteman èske l ap, paske tout preparasyon yo, li fè yo avè nou. Men n ap negosye, negosyasyon yo an kou avèk Dorfrandy pou ta pote koulè US Dufort nan chanpyona AJSL la pou lenstan. Men lòt jwè sa yo w ap pale a, w ap pale de Emerson Thibert ki se ansyen jwè FC Dufort, m panse nèg sa yo gen kontra nan lòt ekip, li parèt yon ti jan enposib pou nèg sa yo ta jwe pou nou. E pandan nou vin sou jwè sa yo, gon jwè ki te jwe nan FC Dufort, ki se yon jwè nasyonalman rekoni, e n ap pale de Freedom Decossa, Decossa k ap jwe pou nou nan chanpyona Jakmèl la, e se yon moun ki renmen Dufort tou, se yon jwè foutbòl ki te vin jwe Dufort, ki renmen Dufort, e Decossa, l ap jwe pou nou nan chanpyona Mondialito Jakmèl, men l p ap jwe a JSL pou nou, e m kwè Decossa ap jwe nan ekip FC Kafou Vert la. Men, Decossa, demen, si Dye ve, l ap ansanm avè nou nan Mondialito Jakmèl. Vi avèk sitiyasyon peyi a ekonomikman, US Dufort pral patisipe nan 2 chanpyona. E kòman ou wè sa o nivo finans? Èske finans lan li reponn pou 2 chanpyona? Pou m byen di w Jerry, ou konnen jan bagay yo ye, yo pa fasil. Yo pa fasil, sitou ou konnen, depanse nan foutbòl, bon, ou pa ka di depanse a fon pèdi, paske w ap envesti nan jèn, w ap envesti nan moun. E m panse, nou eseye antann nou avèk kèk dirijan ki isit, ki aletranje tou, malgre bagay yo poko fin twò klè, paske bidjè a yon ti jan lou pou 2 chanpyona sa yo. Imajine w nou pral fè transfò pou n al Jakmèl, epi fè manje, eseye jere jwè yo aprè chak match, bidjè a yon ti jan lou. E nou poko klè non, nou poko klè ladan l, men kanmenm, dirijan ap goumen. Si tout fwa ta gon moun ki ta chwazi bay yon kout men, li ka toujou fè l, e li konn kote pou l fè l. E nou gen prezidan nou Boise Mathurin, ki kanpe avè nou tou, e san konte lòt moun ki aletranje yo k ap bay ti kout men. E m pa vle site non pou evite twòp jalouzi. Men nou gen moun ki toujou kenbe men avè nou. N ap pale de Mèt Moclair Désir, Elie Colin. Moun sa yo pa janm twò lage nou. Yo toujou fè sa yo kapab. Si gon moun ki ta swete ede nou tou, li ka toujou fè sa. Paske bagay la ap on ti jan lou pou nou. Paske al Jakmèl, pandan 4 fwa nan premye tou a, paske nou nan yon gwoup ki gen 5 ekip, n ap jwe 4 match. Epi AJSL n ap jwe 4 match tou, paske nou nan yon gwoup ki gen 5 ekip nan AJSL. E se 2 match k ap koute, fè manje, frè dantrènman, paske ekip la prepare nòmalman, yon fason pou nou wè si n te ka fè bagay yo diferaman e de jan lòt ekip vakans yo fè l, paske ou konnen nou menm nou se yon ekip ki jwe chanpyona nasyonal, gon nòm pou n respekte. Ok, e ou di e si gen moun ki te ka ede, men pa ki mwayen si yon moun ta vle ede US Dufort pou l fè sa? Bon, Èske gen yon nimewo ki disponib ou pa? Si nimewo a disponib, ou kapab kite l nan espas radyo a la, oubyen tou, pandan w ap pale a, ou kapab tou bay li, ebyen, Wi, bon, yo ka kontakte m dirèkteman, paske nou gon komisyon ki gen nan tèt li Golton Géné, Mèt Golton Géné, Mayko, Wilson Mergile, ki se trezorye USD, yo ka kontakte moun sa yo, oubyen mwen menm, Jacky Désir, nan 38 16 40 55. E si tout fwa yon moun ta vle ede nou, w a jis fè nou konnen, epi lokal ekip la, se nan kolèj John Wesley, depi w rive la, w ap jwenn moun pou resevwa w, e si w vle ede USD. Ok, e èske gen yon diferans ki egziste antre US Dufort e USD? Non, pa gen diferans, paske USD a se sig la, se sig ki pa defini an, men konsa tou yo konnen di US Dufort, FC Dufort, ant US Dufort. An FC Dufort, non, se de bagay diferan. FC Dufort se yon ekip chanpyona ki jwe chanpyona vakans sèlman, men nou menm USD ki diferan. E bon, kanmenm, non Dufort a sòti, se de ekip ki sòti prèske nan menm lokalite. E Dufort a oblije sòti ladan l, men nou menm, nou se yon ekip ki diferan e ki gen yon estrikti ki diferan pa rapò avèk ekip FC Dufort la w ap pale. Men US Dufort se yon lòt bagay. Antanke dirijan, èske ou satisfè de travay 2 jèn antrenè sa yo? Wi, se 2 moun ki pran fòmasyon pou sa, paske mesye sa yo, m ap pale de Lony Antoine ki pran fòmasyon ansanm avè m pou antrenè nan Federasyon Ayisyèn Foutbòl, ni ensi ke coach Ruben Saint-Vilis k ap travay nan Goals. E tout moun sa yo pran fòmasyon pou antrenè. E nèg yo se pwofesyonèl yo ye, yo konn sa pou yo fè deja. E se sa fè mwen menm mwen ti jan met kò m on ti jan sou kote. M di ban m eseye rezoud pwoblèm ki genyen antre dirijan e coach e jwè, kòm on manadjè, ou wè sa m di w la, e pou n ka eseye mete nèg yo on ti jan pi alèz pou yo fè travay la avèk, sou tèren avèk ekip la, mwen menm, dèfwa m konn pase, m bay ti ide pa m, m di ann eseye jere sa, ann fè sa, si n ta fè sa l ap pi bon. On fason pou, paske nèg yo se moun ki abitye avè m, nou konn travay ansanm. Ou konprann? Wi. E nou travay ansanm, e pa gen jalouzi, e nèg yo konnen si yo bezwen yon bagay pou yo rive, si yo ta bezwen yon jwè, si yo ta gen, tèl jwè gen kèk pwoblèm, yo ta vle chanje yon jwè, yo gen yon jwè yo ta gen yon je sou li. Petèt se mwen ki eseye jere sa, ki tcheke jwè, e tou sa, epi mete mesaj la devan dirijan yo, epi avanse, e pou travay la ka pi byen fèt. Se sa. E si w t ap gen yon mesaj ou t ap voye bay fanatik USD Fò yo, e kisa li t ap ye pou 2 patisipasyon nan chanpyona sa yo? Kisa nou ba yo kòm eksplwa? Bon, jan nou fè l deja, paske yo sonje USD te chanpyon nan yon tounwa yo te fè Jakmèl. E paske se pa rapò avèk chanpyon nou te chanpyon Jakmèl, e nan tounwa yo te fè pou Sen Jak e Sen Filip, e USD te patisipe, nou te chanpyon. E dirijan yo te wè kòman ekip la jwe, kòman nou òganize. Bon, se sa k fè yo envite nou ane sa. E fwa sa, e nou mande pou moun yo al sipòte nou e plis. E lè sa, e m panse ap gen plis posiblite pou n retounen avèk tit la, e mennen l difò, e jan e Exafoot te fè l ane ki sot pase a la, e m sonje se Exafoot ki chanpyon nan tounwa Sen Filip e Sen Jak la, paske anpil ekip Leyogàn, depi n al Jakmèl, e nou toujou ranpòte e Lamayòl. M panse ane a, objektif la se sa, se pran chanpyona Jakmèl la, vin avè l difò. E se t ap yon gwo bagay, yon gwo eksplwa e pou premye patisipasyon nou. E bon, tout moun se objektif sa, se sa nou vize e pou nou vin avèk tit la difò. E dirijan e Jacky Désir gen yon talan anndan ekip US Difò lan, e mwen menm mwen swiv plizyè seyans dantrènman, ebyen m wè y ap pale de talan sa anpil, kòman ou wè misye nan ekip la? Èske ou wè misye kapab enpoze l? N ap pale de Marcus. Wi, Marcus se yon jèn talan ki ap mande pou l travay toujou. E ou wè talan an la, men gen travay ki sipoze fèt bò kote fòk nèg yo fè sakrifis tou. E avèk disiplin, m panse si misye mete plis angajman, plis sakrifis, travay plis, e li ka rive e fè eksplwa e ke nou genyen e anpil moun e p ap bliye e Peterson Jean, se te yon gwo talan ki te gen Difò e ki arive fè seleksyon nasyonal. Bon, malerezman, e ki rive yon lè ki oblije kite sa. E Dorph Randy, m panse misye sou menm liy sa yo pou l ta vin yon gwo gwo jwè foutbòl. E malgre pou lenstan, gen anpil ekip k ap jwe premye divizyon ki ta k ap fè l zye dou, men pou lenstan gen jwè nou poko vle e kòmsi al lage yo bay moun, paske ekip nou la l pa kraze. Ou wè sa m di w la, e nou pa ka tout jwè nou genyen, e nou nèk pran yo voye ale. Lè w pran le ka de Senfò Wilguens, tout jwè sa yo, se jwè nou ki sòti nan lekòl foutbòl Difò, e Claus tou, tout nèg sa yo, e se ansyen jwè Difò, se la yo fòme. E jwè sa yo, yo nèk pran yo nan men nou, e nenpòt jan, e san nou bliye Emerson Tibert. Bon, istwa yo long, nou yon pakèt bon jwè nou genyen, yo jis pran yo. Aprè lè w gade w wè jwè a, bagay, men, e pou lenstan, e gon jan nou vle jere bagay yo. Nou pa vle jwè yo ale nenpòt jan, e fòk gon planifikasyon. Jwè a gen dwa rive nan yon nivo vre, fòk li ale pou l ale ekspoze talan l yon lòt kote nan yon pi wo nivo. E se sa, men fòk li fèt avèk lòd e disiplin. E pa konnen ekip la jis wè jwè a l bezwen pran l, li nèk pran l. Non, nou pa fè l konsa. E Marcus se yon talan konfime. E san konte nou gen lòt talan toujou e ki nan ekip la. M panse e pandan chanpyona sa yo, m panse fanatik yo ap gen pou yo wè e plis e talan ke US Dufort genyen ladan l e k ap evolye. E malgre pa gen chanpyona, men m panse se pral yon peryòd pou jwè, pou fanatik yo wè jwè sa yo plis e pou yo fè konesans avè yo plis tou. Wi, e nou pran yon risk, nou fè yon bagay inabityèl. Èske si, pa egzanp, US Dufort ta mal pase nan 2 chanpyona sa yo, èske pa pral gen kritik o nivo jwè yo ki se jwè lokal sèlman? Èske nou pa pè pou sa yo? Non, non, non. Nou prepare pou sa paske se pa kòmsi nou prale nou di nou pral fè e ranmase tout bagay epi nou chanpyon, non. objektif la se fè timoun lokal nou yo jwe. Wi, wi. Ok, men pandan n ap jwe a tou, nou p ap jwe pou jwèt. Wi. Ou konprann? Si sa vini, nou ka, kote toutotan n ka ale pi lwen, e nou p ap gen pwoblèm, nou prale, n ap avanse. Men objektif la se kenbe timoun yo, kenbe jèn yo nan jwèt la, yon fason pou yo pa dekouraje twòp, paske ou konnen jan, sitou jan peyi a vin ye a la, e twòp, yon pakèt dezòd k ap fèt, lè w gen jèn sa yo, e ki te nan yon liy, epi ou lage yo, ou lage yo, paske, e, imajine w gen jwè la k ap sot nan Difò la, ki pral jwe tout kote, Okay, Aken, ok, e, ki se yon risk. Pafwa, paske sitou jan peyi a ye a, men nou chèche on fason nou mete on aktivite pou yo, nou gen ekip la, n ap fè yo jwe, nou fè yo jwe, e on fason e pou n ka kenbe foutbòl la Difò, e pou n ka kenbe foutbòl USD a an vi toujou. Wi, e coach Jacky, e se tout yon plezi pou n te genyen w e kòm envite jodi a nan mikwo e radyo PMP, espesyalman nan e katriyèm sòti varyete spò lan. Se tout yon plezi pou n te gen w la e kite yon e dènye mesaj pou e radyo a avèk e fanatik e US Difò yo. Bon, e si ta gon dènye mo sa l t ap ye se e tout fanatik yo e n ap mande nou e dimanch 13 ak demen vandredi a sa ki kapab paske pakou Jakmèl la yon ti jan long ou konprann sa m di w la e m poko twò kwè e kòman òganizasyon an ap fini pou èske n ap gen bis pou fanatik yo e sa yo pral planifye la yon lòt moman e men e pou dimanch k ap 13 la n ap mande tout fanatik Difò tout moun ki renmen foutbòl moun ki renmen USD e pou n al sipòte USD devan Jeremi e ki se yon gwo duèl tou paske ekip sa yo te konn jwe deja e nan dezyèm divizyon e raple w sa e USD avèk e ka e avèk Jeremi ekip sa yo te konn kwaze e nan chanpyona dezyèm divizyon nan chanpyona nasyonal m ap pale w e malerezman nou menm nou te vin desann nan twazyèm divizyon se te yon duèl ki te abitye fèt e bon kounye a l ap fèt nan yon lòt fòma nan chanpyona vakans e kanmenm e se ap yon klasik e se yon bèl match e dimanch 13 n ap mande pou tout moun Difò tout moun ki renmen foutbòl al sipòte USD sanzoubliye demen e vandredi 11 la e nou pral jwe e Jakmèl nan Mondyalito e tout sa k kapab ann ale, ann al sipòte ekip la, ann al sipòte lakay. Wi e ok e Jacky Désir se yon plezi e slogan pou ane sa kisa l ye? E n ap mache pran yo. Se sa l ye Jerry e s on plezi se mwen pou remèsye l, se mwen pou remèsye PMP e ki ban nou privilèj sa pou n pale e de USD, pou n pale de Difò, pou n pale de foutbòl Difò a an jeneral. Wi e ok e Jacky pam e se yon e kontantman e pou n te la ansanm avèk ou se tout yon plezi nou espere e se pa e premye e dènye fwa w ap kapab genyen pou pase la e pi souvan avèk Edison nou pral pran yon kout poz e n ap tounen.